m ak sè m yo, bonswa. Nou kontan pou nou kapab pale avèk nou jodi a nan tan karèm nan ki rantre. Tan karèm, li vle di 40 jou. Se mo laten quadragesima ki vle di 40. Ebyen, nou konnen gen pèp Bondye a ki te pase 40 an nan dezè a. Nou gen Jezi li menm ki te fè 40 jou ap lapriyè, ap fè penitans. E nou menm, legliz la rele nou pou nou pase 40 jou avèk Jezi nan dezè a tou ap lapriyè. Se sa k fè nou kontan pou nou kapab di nou Bondye fè sa, li renmen nou. Li vle sove nou. E l voye Jezi ki vin sove nou pou ban nou lavi. Pou l te pase pa sa, se sa k fè nou wè nan gran moman sa yo, nan gran peryòd sa yo, nou dwe pran yon tan pou nou kapab antre an kontak avèk Bondye. Nou bezwen yon moman de silans, nou bezwen yon moman de lapriyè. E se sa k fè legliz la mete twa disiplin sa yo. Yo ankouraje nou pou nou kapab lapriyè, pou nou kapab fè lacharite, epi pou nou ka fè jèn. E tout twa bagay sa yo enpòtan. Sitou lè ou nan fè jèn nan, se yon mwayen kote ou pa bay Satan legen pou l fè, pou l kapab fè dekabès ou, piske lè ou konsantre w nan lapriyè, Satan ap rete lwen w. Nou di se pou nou kapab kenbe lapriyè tou. Paske si w pa lapriyè, ou pa kapab rete an kominikasyon avèk Bondye. Bondye ki renmen w, Bondye ki rele w, Bondye ki vle pou l fè chemen avèk ou, ou bezwen lapriyè pou fè sa. Ebyen lacharite a, lomòn pou nou kapab ede lòt, se yonn nan mwayen, lè ou ouvri kè w pou pataje, pou ede yon frè, yon sè ki nan bezwen, Se tankou nou kapab di se lagras w ap resevwa nan men Bondye. Jodi a, nou kòmanse tan karèm nan. Se yon tan kote Bondye ap rele nou pou nou fè penitans, tankou nou te jwenn nan moso Labib nou jwenn nan Jorèl, nan liv pwofèt Jorèl, ki di, se pou tout moun vini pou nou ka fè penitans, ni moun ki granmoun, ni moun ki timoun, ni moun ki menm nan tete. Yo dwe vini pou fè penitans, pou resevwa sann pou Bondye ka padone peche yo. Ebyen, nou menm ki kominote pèp ayisyen an k ap koute, se pou nou fè efò pou nou aprann fè penitans lan, pou nou rantre an kontak avèk Bondye. Pandan n ap selebre ane sa a, fèt, nou kapab di fèt Sen Valanten, nou wè ki tonbe yon 14 fevriye. Se pa yon bagay ki fèt souvan, sa te pase deja nan lane 1946, kote fèt Sen Valanten te koenside avèk Mèkredi dè Sann. Ebyen, nou tout nou aple paske nou konnen se renmen an menm ki fè Jezi te vin sou tè a. Sen Valanten an koenside, l byen tonbe, piske se renmen n ap selebre, Jezi ki renmen nou. Ebyen, pandan nou pral selebre fèt sa yo, se toujou renmen Bondye a pou nou mete nan mitan, se li pou nou mete o sant de tout bagay. E lè nou mete renmen Bondye a o sant de tout bagay, n ap jwenn delivrans, n ap jwenn kè poze, e pwomès lavi etènèl li ban nou an, nou konnen sa ap rive, sa ap rive kanmenm on jou. E se sa k fè nou wè Jezi pral leve byen vivan jou dimanch Pak. E ane sa a, nou wè ke dimanch Pak tonbe yon premye avril, kote dabitid nou fè pwason davril. Ebyen, nou p ap gen tan pou n al fè pwason davril, men nou pral gen tan pou n al pwoklame Jezi ki leve byen vivan an. Kenbe fèm, pa lage, Jezi leve byen vivan, e ane 2018 la, li montre nou kòman li vle, se li menm pou nou mete o sant, paske nou wè menm Sen Valanten pa pran devan, piske tan karèm nan, nou kòmanse avèk la fête de Saint Valentin, men kote se sann lan ki sou fwon nou, ki plis enpòtan pou nou ka fè penitans, pou nou kapab fè lacharite, pou nou kapab lapriyè, pou nou mete Bondye nan mitan tou sa n ap òganize. Mwen swete nou pou nou pase yon bon tan karèm, epi pou nou kenbe nan lapriyè. Mwen swete nou tou bòn fèt Sen Valanten, piske se fèt de lamou. Se sa k fè Jezi te vin sou tè a pou l te delivre nou, se paske l te renmen nou. Mwen kwè ke nou va pase yon bon tan karèm epi yon bòn fèt Pak ki pral vini avèk pwomès pou n al jwenn Jezi nan syèl la on jou. Kenbe fèm, pa lage. Bonsoir, à la prochaine. Sonje Bondye avè l, anyen pa ka.